Hello, papi. Mon amour chéri. Waw! Ki pi bèl bagay ki genyen ke sa? Pou gen madanm ou rele l sou video call epi ou jwenn ni. Ah, ou mèt di sa fò. M sonje w anpil wi papi. Kòman lòt zanmi w lan ye? Li trè byen wi. Se kanpe n kanpe la nou rès area la. Misye al achte yon bagay la. Boubou, ou konn sa k fè m plis fyè de ou? Pou nan wikenn gwo samdi swa, pou mwen se anba dra w kouche cheri. Sètadi ou pa koute okenn lòt zanmi k ap di w ann sòti ann al nan klèb, ou ret kouche la paske ou kwè nan mari w. Sa fè m plezi. M ap ba w manti, m ap ba w bag la kanmenm! Wi fò m ba ou l cheri, ou merite l. Ou travay pou li cheri. Ou wè bag sa? M pa ba w manti, le plus vite que possible m ap ba ou l cheri. Aw! Oh! Sa w genyen? Oh, on kranp wi m genyen. Waww! M konnen kranp se yon bagay ki di. Se bagay ki ka fè pye a rete rèd wi. Ooh! Aw! Ou pa eseye detire l pou w wè, lonje l pou w wè? Ah, m santi tout do m ap fè m mal. Kèt, ebyen se sa la cheri, demen maten, pita la, pa menm demen maten, talè la, kan m fin pale avè w, m prale swa sou Zelle oubyen sou Cash App, m ap voye kòb pou w al wè doktè. Zelle la pi bon, paske ou konnen yo p ap pran kòb sou mwen. Kèt cheri, depi w gen doulè, m gen doulè tou wi. Bon m voye w ale paske m pral fè yon ti dòmi. Love you honey. Ma, ma, ma. Love you too. Pa kriye non cheri m konn doulè a di. Anpil. Men w pa bezwen pè. Aswè a la w ap jwenn kòb la. Bye. Ou vle m sispann? Kòman sispann nan? N ap byen enjoy nou epi yon kranp ki pran yon sèl kou menm. E gad jis kote m ye jis Chicago, kounye a kisa m ka fè pou li la a? Se sa k di nan djòb sa wi man. Kòmsi nou byen lwen moun yo ap soufri lakay nou pa ka fè anyen pou yo man. Jan w ap di m fanm sa son bon fanm, jan w santi w la m t ap santi m konsa tou wi man. Monchè m pap baw manti son fanm tout bon jènjan ta sipoze gon fanm konsa. Ou pa fè l konsa, pale cheri. M kontan wè w wi. Bonswa bèl madam. Oh bonswa mesye. M tande w ap chache yon bo gason, me vwasi. Mesye w konn sa k pase? M se yon madan marye. Mari m ap kondwi truck li jis Jòjya. Se jis lè l retounen m ap sou do l. Nan lavi, chak moun genyen pwoblèm pa yo. Lajan san lanmou se pi gwo pwoblèm. Lanmou san lajan se yon lòt pwoblèm ankò.